m tande m ap pran anpil kou sou rezo sosyo paske m di jan l ap fèt la m pa renmen l. Paske nou parèt pou yon sosyete kanibal. Se vre, m konprann tout strès, tout apreyansyon, tout pwoblèm ke bandi bay, moun ki kite kay yo pa ka tounen. M konprann ke yo fè nou anpil tò, nou rive yon lè nou pa ka sipòte ankò. Men pa bliye, nou pa ka reyaji menm jan a bandi yo. Mwen menm, operasyon Bwa Kale a, kòman m ta renmen l, se kenbe bandi, remèt lapolis yo. Pase gon seri de bandi yo pran, yo touye, menm zam ki te nan men yo a, m pa konn kote yo fè. M krenn ke nèg pa pran pou y al vann, pou n ap kreye yon lòt rezo bandi pandan n ap detwi bandi. Donk, se pa di m di m kont li, m konprann. Pase anpil moun oblije kite peyi a akoz de bandi. Donk mwen konprann reyaksyon pèp la, men fò l kontwole, fò l mezire. Li pa ka fèt jan l ap fèt la la. Sosyete etranje k ap gade nou, l ap di n se lanarchi, se kanibal. M pa kwè se imaj sa a ke nou anvi vann, pase nou fè eksperyans la. Te gen brigad de vijilans, men nan brigad de vijilans nou te kreye yon seri de bandi tou. Pase gen anpil nan moun ki t ap kouri dèyè moun nan brigad de vijilans lan, yo menm tou se te bandi yo ye. Donk, m pa di se, gen de moun ki pral di m trete pèp la bandi, jamè. Men w ap jwenn anpil enfiltrasyon. W ap jwenn anpil nèg ki yo menm te do dèyè lè bawo, ki ap nan tèt operasyon, k ap touye bandi, pran zam yo, nou pa konn sa yo pral fè avè l. Donk fòk bagay la kontwole. Se vre nou bezwen yon polis ki kolabore ak popilasyon l pou l mate bandi, men l pa ka fèt nenpòt ki jan. Li pa ka fèt jan m wè l ap fèt la la. Mwen menm, mwen deja gen yon ka nan zòn Radyo Karayib, yon viktim, yon ti eleman. Se vre l lèd, men se yon nèg ki konn ap ede moun. Lè w al achte yon ti dlo, li pran dlo al met nan machin ou, ba l yon 20 goud. Li rive nan yon katye, li pa gen anyen sou li, kenn pyès, se manchèt yo gentan pase sou li. Se ka sa yo k preokipe m. E yo te toujou di w, pito w gen 20 kriminèl k ap sikile, tan w gen yon sèl inosan ki nan prizon. Alò pito w gen 20 kriminèl k ap flannen, tan w gen yon sèl inosan ke w touye. Sa a se li, konsyans mwen pa pèmèt mwen ankouraje l jan l ye a. Se pa di m di pou popilasyon an pa kontinye mobilize l, paske w wè Leta abandone l, lentènasyonal abandone l, chak ane, chak vire tounen ap fè sesyon nan Konsèy Sekirite pou Ayiti, yo pa janm fè anyen vre. M konprann ke pèp la dezabize, l fache, l move, li oblije pran desten l an men. Men, nou menm elit la, nou gen pou responsabilite, fò nou pa ap chèche toujou fè pèp plezi pou nou di sa l anvi tande. Si nou konnen bagay la pa bon jan l ye a, se pou nou di l, pou nou korije l. Menm si yo joure n, on lè y ap vin wè. Se lè w gon, ou nan Bwa Kale pou gon ti kouzen w ke w konnen ki inosan, ki lekòl, ki pase nan yon katye l pa t gen pyès, yo touye l, se lè sa w ap santi danje a. Wi, ti nèg alèt, nou gen konsyans. Se posib. Bon, an menm tan, li gen yon faktè pozitif paske bandi yo kòmanse pè. Pè a kòmanse chanje kan, se vre, men m sot di l talè a, nou pa ka reyaji menm jan a bandi yo. Nou pa ka fè menm jan avè yo. Nou pa ka gade sou dimansyon kriyote ke yo komèt nan sosyete a pou nou di n ap fè yo menm jan an. Non, se remèt lapolis yo. Remèt lapolis yo, remèt zam ke nou pran nan men yo, men pa kenbe yo, pa met dife, paske nou pa ka nan yon jistis ekspeditiv, nou nan 21èm syèk. Li pa posib. M konnen sa m ap di a trè enpopilè. Lè m ap fè emisyon, m ap di l sou live la, se joure yo di m ap pwoteje yo, m ap sesi. Mwen menm m pa ka wè l. Ou wè imaj sa yo, m tande yon nèg pran yon mato k ap fann tèt yon nèg. Mezanmi m pa ka kite pitit mwen ap gade imaj sa. M pa kwè, m panse nou merite mye ke sa. Nou plis ke sa. Pran bandi yo, remèt lapolis, men nou pa ka ap touye yo nou menm. Nou pa ka ap touye yo, men ap fè moun brile vif. Se vre, bon moun nan lè l fin mouri l pa anyen. Se atwosite w komèt la, se imaj sa ke jèn timoun, timoun ki lekòl ap gade a, se li k detestab. Bon, se yon efò nasyonal, se responsablite n pou nou sipòte l. E senatè Latortue avèk fèm li fè a, e nou toujou di l, li menm ankò l di l nan entèvyou l ban m semèn nan, si nou te gen yon 6, 7 Ayisyen konsa ki te fè fwa sa yo, ki te gen yon fèm konsa, enben nou t ap soti nan depandans nou ye pa rapò a letranje, tout frekansite Sendomeng ap fè yo, se paske l konnen e pa gen kenn efò nasyonal depi kèlke tan, e vant nou tout afè n depann de letranje, e se sa k mete n nan kouri dèyè grenn dola tou, pou wè nèg ap kraze bank etsetera, paske nou pa fè dola, ti grenn ki genyen an, nou oblije ap achte sitwon, zoranj, ze, papay, mango aletranje. Donk, yon efò konsa, si nou ankouraje l, si gen plizyè Ayisyen ki envesti ladan l, si gen yon Leta ki kwè nan sa, n ap sot nan depandans sa a. Donk, se sa k fè mwen, chak jan de bagay sa yo genyen, m ap toujou, toujou la pou m ankouraje yo. Bon, sa, bon, m wè plizyè fwa senatè a fè, li fè videyo, l montre fèm nan, l montre tout enstalasyon l yo, l montre tout depans ke l ap fè. Ou konnen, Ayisyen se konsa l ye, si se sou kritik w ap gade, ou pa t ap la mwen menm. Si m t ap gade sou kritik, m ta kouri kite peyi a. Se yon fwa de pwodiksyon nasyonal, se fwa agrikòl fèm Latòti, kote ke an 2018 nou te di n ap fè premye fwa nou an 2023, paske nou te plante premye mango yo an 2018. Jodi a apre 5 an yo kòmanse donnen. Nou genyen berejèn, nou gen sitwon, ze a, se pa pale de. Sa vle di pwodui ki ekspoze la yo se nan fèm nan yo sòti? Tout pwodui, nèt. E nou bay garanti sou yo. E nou pwofite remèsye tout anplwaye nan fèm. Anplwaye ayisyen k ap travay, 200 anplwaye yo. Anplwaye kiben, doktè Maria ki responsab veterinè yo. Anplwaye dominiken k ap travay lòt bò a. Gen anpil moun ki te panse ke lè Abinader fin pran sanksyon, yo te di m ap revoke Dominiken. Non, se yon òm deta. Pèp ayisyen ak pèp dominiken se de pèp fyè. Abinader ka fè yon flay, men Dominiken yo, yo travay, yo ede pwodiksyon an. Sa sèlman nou di yo, yo pwodui lakay yo, n ap pwodui lakay nou tou. Yo fè, yo voye ba nou, n ap fè, voye ba yo tou. Sa k fyète nou kòm pèp, e jodi a se yon senbòl ke l ye. Tout sa k ap fèt la se yon senbòl. M ta renmen nan tout katye, nan tout komin, nan tout awondisman, nan tout depatman genyen fwa de pwodiksyon nasyonal, kote ke pèp la konnen sa l ap manje a, li soti nan tè lakay li. E lè sa a, goud la ap bese, paske nou gen 1 milya de dola ke nou itilize pou n achte ze a zèl poul laba. Sa nou pa ka fè la. Sa nou pa ka fè. Nou gon fwa pou nou fè sou kesyon poul yo. E ze sa a, nou wè kè ze a vann 6000 goud. Sa vle di ke ou gen kenenpòt 6 ze pou 100 goud. Paske se anviwon 400 konbyen ze ki pou 6000 goud la. Sa vle di ke jodi a, se pri sa a l te dwe ye. Men se paske gen ensekirite, pa gen transpò ki fè ke, wè, l ap monte. Men jodi a, nou di ke tout jèn ki vin la yo, nou ba yo konsèy pou y al travay, pou y al pwodui, pou ke peyi a ka rantre nan mouvman pwodiksyon, malgre difikilte. Paske lè pèp la fin gen sekirite, fò l gen manje pou l manje, fò l gen lekòl pou l ale, fò l gen sante, e depi l gen manje, l ap fè ekonomi, dola ap ret nan peyi a, goud la ap bese, l ap ka voye pitit li. Ok. A mwa de remèsi.